Jodi a, se jou nou fè, nou pral fè restock pou kay lan. Nou prale nan Farmers. So nou deside n ap mennen ou menm ansanm avèk nou pou n al achte òganik. Ok guys, m ap fèmen pòt la, e mwen ki dèyè kamera. Ou rive wi, sa w ap di moun yo la? Ok. Ann al bwote makèt la. Tande. Lake City. Si w nan Atlanta ou bezwen yon bon Farmers. Èske yo peye w pou fè piblisite sa? Lake City. Èske yo peye w pou fè piblisite sa? Yo pa bezwen peye m. Ok, vwala. Sa yo bon? Vwala. Wi, wi. That's it. Dayèt la k ap fèt la. Dayèt. E kounye a gen dayèt, paske. Mwen te toujou gen dayèt, wi. Non, e kounye a gen dayèt, paske talè a, m pa t ko wè nou nan McDonald la menm. Wow, w ap pede di menm bagay la, w ap fè m ba w menm repons lan. Pa gen pwoblèm non. So, m bezwen moun nan kòmantè a di m poukisa ou di yon moun sòt pase bren pèsi. Why? Let's go guys. Imajine w ti pèsi wi, prèske yon dola. E tandiske nan raje lakay nou anba a, e ranmase n ap ranmase yo. Ki bò w ap ranmase nan ki raje? Ayiti? Guys, lam veritab, 3 dola. E pwawo? Pwawo. Pwawo liv lan vann 2 dola 59. Vin regle m, vin regle m. Mennen men m ap kontwole nan tout tèt mwen la. Sa w ap kontwole la, lajan? Wi. E mwen k pral peye. Bon ben, e ki piman k vann 6 dola liv la? Non, e pa 6 dola m wè la? 4 dola. Sa vann 4? 4 dola. Sa w genyen? 4 miltipliye pa 30. Sa l ye la, mezanmi? Kounye a chak grenn bagay m fè w ap fè kalkil la. Se sa k fè m renmen vin achte pou kò m nan wi. Antouka. M pa renmen mennen moun dèyè m. Men fanmi pa renmen moun Okay wi. Sa pa nan san m non e moun syèl mwen ye men m pa vle sa swiv mwen. Big up tout nèg Okay. Cilantro. Ok. That's good. Konbyen kòb chou a ye? Liv la. Oh, Ok. Ou serye? 80 cents. Yon bèl grenn chou. Bezwen lay. N ap pran lay. Yeah, pou epis. Yon pake zonyon. Yon pake zonyon. N ap pran le, oh! Ok. Yogurt. Yogurt. Ki diferans ki gen ant zonyon wouj, zonyon blan, zonyon bagay sa yo? E pa prèske menm zonyon? M salye tout nèg ki renmen ti zonyon yo nan ti sòs yo la. Tout frè ki renmen ti zonyon yo. Mwen menm m renmen l nan ze, m renmen l nan sòs. Sa nenpòt 8 dola. Pran sa cheri. Antouka grenn zonyon 8 dola nou wè guys. Si nou poko prè pou nou marye pa marye. Militon. Militon. Konbyen kòb militon? 1 dola. Konbyen depanse? Fò w kontwole, fò w achte a tèt ou tou wi. Fò w di bagay gentan fini. Bagay mwen m pa ka pede mache nan makèt non. E w, ki konbyen fwa w konn ale nan makèt? Let's go. Bèbèl m fè avè w oubyen m gen dwa fè yon resèt. Ok, go. Konbyen kòb kalalou a? Yon ti kalalou 3 dola guys. Nou ka pa ka wè l byen. Ti grenn kalalou 3 dola. 43. Men yo. Guys, fè rechèch sou patat mov. Li gen anpil byenfè. M pap ka enimere tout. But these are really, really, really good for you. Patat mov. Yeah. M panse sa bon, wi. Pretty good. Sa di? Ou mèt kite l la. La fin mi, la fin mi lakay. Oh. Guys, wè m konn achte tou. M ap fè yon ti papay. N ap bezwen. Sa yo rele berejèn nan. Bon berejèn. M pran de gwo avè yon piti. Sa konn nan gwo berejèn, mete nou sa. Ou menm ki montre m sa. Ok, gwo berejèn nan. Yo ba l tou fresh. Koup. Ah. Non, sa a w al koupe. W al pran yon ti bèf la, yon ti kabrit. Yon ti bèf? No, but these make the thing, especially lè w ap fè soup and, wè si m t ap fè pho, like homemade pho, I would buy it. Kabrit. Mwen, nou vin achte! Pa gen moun. Nou vin achte. Pa gen moun. Hi, how are you? Can I get 2 pounds of the... Yes, please. Go. Si yo vole, ya vole tou. Hey! Premye bagay, lè w ap pran krab, ou sipoze genyen yon sak. Ok? And then ou pran sak la, ou ouvè l. Yon sak, e pa nenpòt non, yon papye sik ki fèt avèk papye sik. And then, w ale. Pran sa k ap bouje. Tout ap bouje, wi, babe. Wi. Babe, ban m fè bak. Paske mwen menm, bagay sa. Vini, cheri, avanse. M wè, m wè. Paske chak fwa w ap souke kamyon, ap souke tou. M wè, m wè. Fon ti bagay li, m ta renmen w pran krab la. Le sang de Jésus sou ou. Lage l! Gade jan yo kenbe lòt la. Non, pèdi pye. Kyèt. Pati. Kyèt. Le sang de Jésus. Oh, oh, kote m pral fè krab? On bèt epi yo bay, y ap di w krab, yo pa bay. Vini. Hey! Gade. Men mesye, m gade dèyè. La pri. Let's go. Mesye a pa konprann sa w ap fè a. Good job. One. Alléluia. Béni soit l'Éternel, mon rocher. Eh, eh, épée contre épée, pince contre pince. Gade. Gade l ap fè bak sou mwen. Bon, e ou, bon, e kou frekon fè a, e ou m ap pran. Prèt? Lage lòt la, e ou vle. Gade l ap fè rezistans avè m. Gade non, fè m, fè m. Si bagay sa tonbe atè la. Lage lòt la, gade. Men tou mete yo tou lè de. La pa gen wout pa bwa. Lè ou mèt fè sa w vle la m ap pran. Gade. E men kite l pran yon lòt. Kite l pran yon lòt. Men bebe si yon moun vin la l vin blese l. Gen moun k ap priye la. 3 sèlman? N ap pran 4 krab. M mare w tankou krab. Ay. Vini. M gentan gen eksperyans wi. M gentan gen eksperyans tou wi. E konsa pou pran krab. Anpil eksperyans. Se te yon travay ki te vrèman difisil. Men pa gras Senyè a, nou rive a destinasyon. Nou rive, nou jwenn rezilta. Okay. We're gonna take some crevice, some shrimp. Let's go. Kounye a la nou ta pran ti malta la. Bon, ey, ban m poze yon kesyon pandan w la. Poukisa chak fwa, ou mèt fè yon ti kanpe gade nou wi. Poukisa chak fwa depi yon moun bagay yo toujou mete yon malta lèd devan l, feblès, tèt vire, poukisa? Ayisyen nenpòt sa w genyen. Non, ann pran malta lèt la. Poukisa? Kisa k gen lòt gade? Kisa k genyen pou konbine lèt avèk malta kòmsi k pral ba w fòs vrèman? Kisa k gen ladan l? Men l mache vre wi. I remember when I was pregnant. Ah cheri, ki bagay malta lèt mache a? E nan tèt nou l ye. Gen bagay nan tèt. Lè m te ansent lan, lè m pa Bon, ann kite moun yo nan kòmantè a. Paske mwen menm, y a esplike. Yon moun esplike m. Paske w p ap konvenk mwen cheri. Lè m te ansent lan, lè m te pran malta lèt, li te kenbe m vre wi. Te kenbe w nan tèt ou. Paske m pa t manje. Artibonite. Haiti represent. Antouka, nèg Latibonit yo entènasyonal. Poutèt sa sèlman, w pa bezwen di m anyen ankò. Artibonite. Men, yo ta yo di, ta sipoze la, kòman fè se avwàn? Ok. The best oil. Kòman li rele? Believe me. Believe me. Antouka, ti cha, m bon, ou konprann ti cha, non? M wè ti cha ap grandi de tanzantan. Ay. Alright guys, nou fini la. So, ou wè chay la, m oblije pran nan men madanm mwen paske bagay lou sa. Daprè ou menm, pou konbyen n achte la jodi a? Ala si m te pèdi, ou t ap cho pou di m ba ou sa m dwe a. Ok. 315. Ah, 315. We good. Let's pay. E a pase m bagay lan, guys. So m ba l pou sele pou m ka filme pou nou. Let's go. Babe, sa w ap di moun yo? M ap di moun yo, fè lajan. Paske manje chè. Nou stoke pou on mwa. Non, babe, sa va, chéri. On mwa. Wi. E ou menm, wi, ki difisil nan manje. Lè sa la m pran m fè legim nan. Legim nan ka fè m on semèn, wi. M frape la yanm, m frape la patat, m frape la diri kole, m frape la diri a sòs pwa, m frape la mayi moulen. Byen fèt. Ou menm menm se zuzu w ye, si w manje manje a 2 fwa. Nou pa nan manje. Ou pap manje l ankò. Antouka. Good job. Natirèlman bèl an Kris. Natirèlman bèl an Kris. Natirèlman bèl an plis. Let's go.